Depi avan menm m pa ka fonksyone men. Peyi a gen pwoblèm men. Yon moun ladan li pa ka fonksyone men. Afè lajan. Kyèt. Sa k pase men? Konn sa k ap pase men. Fò Bondye fè yon priyè pou Ayiti. Mwen, mesye, m pa kache di nou, on demwazèl m tande ap di, si w wè fanm sa, genlè se pou mwen l gen tèt nan nivo sa. Tout sa m di l wè jodi a m pral vide sou li la. Anlè a li. Piga e dèyè l nou pral la tou non. Non, madanm mwen la, madanm mwen ansent, m pral kote l frè. Non, kote n nan ka vin Mesye, wè depi avan yè, depi avan yè mesye m pa al vann mesye, on lepè m ki bò lakay la m prete l bourik mwen mesye, ah m pote l ban mwen. Jodi a la m pral dèyè l. Bon m di w, bon sa a pa pou ou menm. Oh, gade son. Kote m pral la, men. Kote, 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 kote fanm pral la. Diskisyon ye, sa fanm nan fè. Li pa fè mwen bèl kote, m pral met bèt sou li mwen. Bon patnè gwo vant anlè a menm. Fanm ta rive kote l ansanm avè nou. Oh, anben moun anlè a gen pwoblèm avè nou mesye, ann ale. Non, ben sa, yon gouf li ye, yon gouf li ye. Non, yon gouf li ye, mesye, fò n bann sa. W ap rive anlè nèt. Mwen jodi a la, m pa al nan mache pou tèt bourik. M pa sa di madanm li menm. Bon, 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 madanm mwen la vin di konsa madanm mwen nan. Men boubou a cheri. Men misye tou gouf fanm nan. Jodi a cheri m vini pou m mennen w lopital cheri paske jodi a paske w ansent m pral fè tès pou m mennen banm fè ti bay vant la cheri banm fè ti bay vant la mezanmi mezanmi lopital nou prale cheri m pral fè tès paske an marasa pou l ye cheri m pa bezwen ede m bezwen. Cheri ou pa di m anyen non kòman sa kòman lari a te ye lè m vin kote w jodi a la baby se pou yon sèl rezon menm lè w pa vle renmen ansanm avè m konnen sa se kòman ou te vann anpil. Sa w pou piti la, men jodi a m bezwen. Se ajenou pou m met nan pye w, kanmenm li flè pou flè m t ap pote pou ou jodi a pou te ka met yon ti flè nan zye w, m pa konnen kòman w ta pral fè l men se ajenou pou m mete nan pye w, met piti, epi fò w konnen ke m renmen w anpil. Cheri, sa mwen a misye a, e. Mwen vin pran pòz pi fre ke mwen. Gade yon ti swag sou misye menn dlo ba nan pye l mande misye jan l ye. La pou di m sa, epi tou yon vye bèt sou tèt misye menn. Epi tou ka pi fre ke mwen. Fi tete nan je m bòs. Gen dan sou mwen, yon fant dan, gen dan yi. Ou panse w ka bo gason ke mwen tou frè? Ye, e sa l ye, e sa l ye. Tout moun k ap pase la ap di m pi bo gason. Ou pa ka gen plis fanm ke mwen tou bòs. Frè, sa k pase menn? Aprè m ap pase a madanm mwen menm, m wè w ap fè l babay. A gwo vant ou a, ou pa menm bagay pou sa ankò tande menn, desann men w menn. A gwo vant. Sa la menn. M al lakay ou fè m pa al nan mache. Wè jodi a la sa w ban m bourik mwen ye sinon w jete machandiz ou yo. Baz, degaje w. M prete w bourik men e pa dat. Wa misye ap bat bourik mwen tou. Bato nan men w. Misye gen ti makout an se zensèk. Okipe w. W ap ban m bourik mwen ye baz. M pa gen pwoblèm avè w. Ou fè m pa al vann jodi a, jodi a la w ap ban m bourik mwen.